child support. Yves p ap janm nan child support Poto Trèzvil. So, sa p ap janm fèt dans l'histoire. Menm si m pa t gen kòb, menm si m pa t gon dola, m pa t ap janm ba l child support paske m pa kwè gon pi bon papa ki egziste sou tè a ke Yves. So, ou pa ba bon papa, ou pa ba bon gason child support. Ou ba gason ki mechan, gason ki pa gen volonte, gason ki mechan de nati, ki fè w soufri paske l pa avè w, ou bay sa child support. Men, yon gason ki se yon bon papa, ki ap mache a yon zèl sandal nan pye l pou l met soulye nan pye pitit li, k ap rete grangou, si l gen yon mòso pen nan men l, l ap lonje l bay pitit li, ou pa ka ba gason konsa child support, poukisa w pral ba l child support lan la? Yves se pa yon moun k ap janm pran child support nan vi l, poukisa pou l pran child support lan? Se yon moun ki renmen pitit li pase de je nan tèt li, li pa gen anyen l p ap fè pou pitit li. Gason konsa ou pa ba yo child support. Gason konsa, sa m ap di nou, sipòte l. Moun nan ka pa bon nan yon bagay, nan sa l bon an, ou sipòte l. Nan sa l bon an, ou aplodi l. Nan sa l bon an, ou fè l rekonèt ke l bon. So, m pa ka paske m pa avè l pou m pral ba l child support, paske nou pa ansanm ankò, m pral ba l child support, paske l pa vle avè m ankò, m pral ba l child support. Poukisa? Moun nan pa esklav mwen, li gen dwa chwazi pa avè m ankò. Si l panse ke l ka jwenn lòt moun k ap fè l pi byen, k ap fè l kontan. Mwen menm tou, m jan pa m jwenn yon moun ki fè m kontan, I'm fucking happy. Yo, m tèlman kontan, tout zo nan kò m kontan. Mwen kontan, kè m kontan, m bezwen fè pitit, m bezwen marye, m bezwen fè fwaye m, pou m lakay mwen, pou m ap viv, pou m gen respè m, pou nèg mwen gen respè devan moun, pou moun sispann ranse avè l, pou moun sispann ranse avè m, kè m kontan. E m si ke li menm moun li avè l lan tou, kè l kontan, li renmen moun nan, li pase tan a moun ni, kè l kontan, li happy. Men sa pa retire le fait que m p ap janm jwenn yon pi bon papa pase l. Veronica p ap gon pi bon papa, Veron p ap gon pi bon papa. Se meyè papa nan mond lan. M pa kwè gon fanm sou tè a ki gon pi bon papa ke li. So fò m respekte sa. Jis paske nou pa ansanm, m pa oblije itilize sa pou mwen fè l mal, pou m fè l yon bagay ki pa temwanye grandè l. Sa li bon ladann nan, li bon ladann. Sa l pa bon ladann nan, li pa bon ladann. Li pa yon bon mari, men li se meyè papa ki nan mond lan. Epi, bat bravo, respekte sa. Toutotan li konsa, toutotan ke li pa chanje, toutotan ke li konsa, li p ap janm nan child support. E menm si l ta chanje tou, m pa kwè m pral ba l child support, paske yon moun ou fè tout tan sa avè l, pase mizè avè w, pase mizè avè l, pou sa m pral ba l child support lan la? Non. E m swete Bondye pa janm kite m rive nan nivo sa tou. Sa fè m di Bondye ban m fòs, ban m kouraj pandan m jèn nan la pou m travay, pou m pa janm bezwen peni pèsòn moun pou m fè tèt mwen plezi. Pou m pa rantre nan relasyon pou lajan, pou m pa rantre nan vi moun pou lajan, pou m pa fè anyen se pa nesesite. M vle fè pou Bondye toujou kenbe m an vi, toujou ban m fòs, toujou ban m kouraj, toujou ouvri pòt pou mwen, toujou.